w piti. Dat m pa wè w min. M la. M wè w toujou ret wotè w ye a min. Ah monchè, fò w grandi monchè. Sa k fè w ret wotè a min? M ap grandi. Dat m konnen w monchè, ah. Depi m piti m gen 5 an m konnen w wotè sa wi min. Talè an palan de sa. E pa yè m ba w yon kòb pou w achte yon bagay pou m fè manje, pou m manje, epi ou pran kòb la ou jwe bòlèt avè l? Gen, m santi m genyen lè. Ou santi w genyen, e kot sa w genyen? Kòb la pèdi. Tchè! Kòb la pèdi? Rèv la m fè a m santi m genyen ladan l. Epi kòb la pèdi? A monchè, pa fè sa ankò non nèg. Si m pa t konnen w. Vwazin, sa t genyen? M pa ka konprann ou vwazin. Sa w fè m fè a lajan m nan la zanmi? M pa konnen m fè w fè anyen non. E pa m fin achte yon laytè, m fin achte yon laytè nan men w menn. M fin m sèvi avè l 2 jou menn. Apre sa, li tou pa ka pouse m chaj ankò menn. Chak lè m ploge menn, li pa ka ban m chaj non menn. E vre? Genlè kaka vre wi vwazin. Sa k pase? Ou konnen laytè a? Lè m achte laytè a, e 12 vòl li ye? E a 2 fwa w sèvi avè l? Wi. Kounye a mwen m te gentan sèvi avè l 10 fwa, egal 10 plis 2 egal 12. Kounye a vòl yo sèvi monchè.